m gen don de clairvoyance, sa vle di gen de bagay mwen wè l. Gen de bagay mwen wè l. Ou konprann sa m di w lan, Guy? Ou wè l ap vini. M wè l ap vini. Donk m reve tout bagay sa yo. M te di Shabba sa, m di Shabba m just, m fè yon rèv, m di Shabba ke m wè kòmsi m ap gad djakout sou Channmas. M ap chache w m pa wè w, m ap chache, m anba cha a, m ap monte m gad cha a, m pa wè ni ou menm ni Ti Reji. Sa w di m la a? Eh, m te di Shabba sa. Shabba, depi kilè w fè rèv sa? M toujou di Shabba, depi avan. Depi avan, menm lè Shabba te nan bagay yo, m toujou di Shabba, menm lè Shabba yo te fè kont a Shabba, lè Shabba nan kont tout bagay, m toujou di Shabba sa, m toujou di Shabba, mwen wè tout bagay sa yo pral fèt. Bon, gon lè, m pral ba w yon bagay ki twò senp. Bon, si m manti la, menm manman tout nèg sa yo ka demanti m. On lè m rete m di, m te di manman, m di manman, m di, m t ap pale a nèg yo, swa, si, Ti Reji, m di Ti Reji, men sa m reve. Lè sa m ta pral Gwadloup, m di Ti Reji, m antre nan estidyo a, m wè tèl bagay, m wè tèl bagay, m wè tèl bagay, m wè gon kont ki fèt tèl jan, tèl jan. Egzakteman moun ki pete kont lan e li m te wè. Ou konprann sa m di w? Sa vle di w abitye bay nèg yo de revelasyon. Yeah! Paske ban m di w, yeah! Ban m di w, m p ap antre tèt mwen nan nenpòt bagay. M priye avan m fè l. Ou wè.